videyo jodi a mwen pote 5 chanèl ki gen plis abòne sou YouTube. Pran san nou pou nou ka tande ki chanèl sa yo ye. Nimewo 1, Ti Sè Louis se chanèl nan mond lan ki gen plis abòne. Yo gen plis ke 119 768 000 abòne nan moman ke map pale la. Nan yon jou yo konn poste plis ke 15 videyo sou chanèl lan, malgre yo gen tout 119 milyon abòne an, yo konn poste videyo ki pa menm rive fè 50 minit. Nimewo 2, PewDiePie ki se sèl youtoubè nan mond lan ki gen plis ke 100 milyon abòne, nan plas li ye a li sanse endetwonab paske youtoubè ki pi pre li an genyen sèlman 47 milyon. Aprè li te fin pèdi kous sa pou meyè chanèl la fas endyen yo e malgre YouTube te retire l nan lis youtoubè espesyal la ki ka fè plis kòb yo aprè yon videyo trik ke li te fin fè, PewDiePie still rete best youtoubè nan mond lan avèk plis ke 102 milyon 540 000 abòne nan moman ke map pale la. Nimewo 3, Cocomelon se pi gwo chanèl nan mond lan nan zafè videyo timoun e yo se twazyèm chanèl nan klasman jeneral la ki gen plis abòne. Chanèl sa a gen plis ke 66 343 000 abòne nan moman ke map pale la. Nimewo 4, Se yon chanèl ki toujou ap poste de videyo trik pou moutre moun yon seri de trik fasil e senp nan vi a. Yo se katriyèm chanèl la ki gen plis abòne nan mond lan, swa yon total de 67 309 000 abòne nan moman ke map pale la. Nimewo 5, Kanal Conselha se yon chèn brezilyen ki gen anpil moun kap swiv li. Li se pi gwo chanèl la nan Amerik Latin nan e li se dezyèm chanèl mizik ki pi popilè nan mond lan. Nan klasman global la chanèl ki gen plis abòne yo, li se senkyèm chanèl nan mond lan ki gen plis abòne e li gen yon kantite de 53 534 000 abòne nan moman ke map pale la.